Ap di yo, pou moun ki di m te konn okipe koup la depi Brezil. Non. M se yon moun ki kare, e sa k fè moun entènèt pa renmen m. M se yon moun ki trè kare. Si m te konn voye kòb ba yo depi Brezil, m t ap gen kran m kanpe m di wi m te konn ba yo kòb depi Brezil. M pa t konn okipe yo depi Brezil. Mwen avèk Dodo, M pa di Brezil non. Tande wi, mwen avèk Dodo, nou te renmen lè nou te Ayiti. Papa m pa t janm vle pou m nan fanmi Dodo paske nou konnen paran ayisyen yo toujou gade si fanmi sa gen tan dyaspora, lòt fanmi an pa gen dyaspora, bagay yo te twouve, papa m te twouve fanmi Dodo pa t tankou pa t bagay pou mwen. So, l te fè tout sa l te kapab. Lè m vin pati, malgre sa m fè, m renmen a Dodo a 13 an, m pati a 17 an. Malgre sa, anpil, m pran anpil kou, m pa t janm vle kite Dodo. Lè m vin pati, m te vin ap regle bagay maryaj. E pou moun ki di mwen a Dodo pa t ansanm depi Ayiti yo, m gen pou m poste tout foto, tout screenshot e mesaj, bagay bag, kote mwen avèk Dodo te konn ap pale, kote nou t ap planifye tout maryaj nou pou m te desann Ayiti, pou m t al marye avè l lè m gen 18 an. Papa m te fin dakò, se papa m ankò ki te ban m kòb pou nou fè yon seri de bagay. Aprè m pa konn kisa yonn nan fanmi m yo rele di, papa m kraze sa jan l kapab, m pa konn a kisa l, whatever, paske papa m pa levanjil, li kraze sa jan l kapab. Aprè yon ti tan Dodo vin ale Brezil. Lè Dodo vin ale Brezil, mwen avè l nou te fè yon ti pa byen paske l pa t kontan jan m te kite, jan m te just vire do ba li. Li te di m te dwe kite kay papa m, dada, but lè sa m pa t ka kite kay papa m paske m te fèk vini. So, mwen avèk Dodo te vin fè yon ti ènmi. Men aprè, li te vin text mwen. Aprè yon ti tan, li text mwen. Li di m li Brezil, dadada, nou fè ti pale. Men se pa yon moun ke mwen m te janm rayi, se pa yon moun, li menm tou l pa te janm rayi m. Paske jan ke l toujou di, e mwen ki te premye moun li, li p ap janm rayi mwen menm tou. Akoz se paran ki te fè nou kite, sa vin fè ke mwen menm lanmou m pou li tou pa t janm fini. Men akoz m vin marye, li menm li gen pitit, nou toujou di bonswa, but nou pa t vrèman gen yon relasyon tankou pale close vre, men nou just pa ènmi. Lè Dodo antre Amerika, aprè 2 jou, Dodo antre, li rele telefòn mwen. Lè m di alo, se kiyès? Kounye a li di se Dodo. M di oh, m di pa mwen se yon nimewo Amerika. Li di ya mwen la wi, m gen 2 jou depi m vini. M di e vre, m di oh, congratulations, m byen kontan pou ou. Kot timoun yo, madanm ou? Li di yo la, bagay sa yo. Epi e la mwen avèk Dodo vin ap pale. Si w te gen yon ex mennaj, ou pa t gen anyen avè l. Se paran ki te separe nou. Li antre Amerika, ou menm Bondye beni w, ou gen mwayen posib. Sa pa fè anyen si w al, si w di, bon, lè sa m te di, ben ok, then sa si w vini, m gentan konnen se wout lan l te pran, yo pa gen anyen. M di m ap pase wè w pou m pote yon bagay pou ou. Vrèman vre, m pote bagay ni pou li, ni pou dam nan. Sèlman m pa t gentan al achte bagay pou timoun yo. Moderatè, talè wi Miss Jolie, moderatè yo, depi se moun k ap. Wè l, mwen menm avèk ti sè mwen epi yon lòt step sister mwen ale, epi m pote kòb pou li, epi m ba l pafen, bagay kilòt, tout sa, epi m ale. Aprè sa, l vin ap rele m, vin ap pale avè m. L ap pale avè m, l ap esplike mwen kòman ke li vin avèk dam nan sot Brezil, se paske li gen timoun ansanm avè l. Men kisa, men kisa, men kisa l ap pase. Malgre l lakay kouzen li, dam nan met men nan kòlèt li, souke l, bagay sa yo. Epi m di, a, ou deja gen timoun ansanm avè l, pran pasyans avè l, dadadada. Kounye a li di, non Dina, bon, konn se ou menm mwen te bezwen, se ou k fanm rèv mwen. Si w wè m ka vin la, m toujou ap pale. M di non. Jiskaske ti dam nan te vin wè kòman Dodo ap fè chyen nan pye m, li te rele m. Li te di konsa ke, oh, mwen wè Dodo toujou ap rele w bagay sa yo, dadada. M di non, Dodo se te ex mwen. M pa kwè se yon moun mwen avè l n ap janm tounen paske m gen vi m deja. Men epòk sa m ap di l m gen vi m deja, mwen avèk ex mari m nan, nou konn ap fè ti kont, ti kont pou pitit. Paske nou toujou gen ti kont pou pitit, paske m potko janm ka gen timoun nan relasyon an. Epi voup, ti dam nan, se ti dam nan di èske m ka ba l remèd, èske m ka di, paske li menm avèk Dodo toujou ap goumen, èske m ka ede l, paske depi Brezil, yo toujou ap goumen, toujou ap bagay, èske m ka di l kisa pou l achte pou l jete timoun nan? M di no! M di ou pa ka di m ba w bagay pou achte pou jete timoun, madanm. M di konsa w nan gran peyi, si w gon pwoblèm se sou kont mwen. M di dayè w nan gran peyi, fè pitit ou, whatever ou menm avèk Dodo gen pwoblèm nou pa ka viv, fè pitit ou. Kounye a l di, enben poutèt konsèy sa w ban mwen an, m ta renmen w marenn pitit mwen. M di no, swa jamè, paske m pa rekonèt ou, m pa zanmi w, Dodo se ex mwen, there's no way m pral marenn pitit ou. Epi apre sa, lè Dodo rele m esplike Dodo, Dodo di a. Nou wè m pa t ap ba nou manti, guys. Dodo di, ah, se yon moun fou bagay sa yo, pa okipe l. Ebyen se de la, depi Brezil yo te konn ap goumen, se nan goumen goumen yo vin kite kay kouzen an. Yo vin, kouzen vin mete yo deyò. Kounye a kouzen an di pou Dodo rete nan kay la, li menm li mete dam nan deyò, paske dam nan te mete men nan kòlèt Dodo pou l souke Dodo. E zen sa m t ap ban nou talè a an jagon an. Pou moun ki di, m rive la, m kanpe, m pa fin bay rès bagay yo. Pou moun ki di ke m te konn okipe Dodo depi Brezil. Non. Se nan sans sa m te al wè, m te pote yon bagay pou li, m te pote bagay fè l kado avèk tout dam nan paske mwen menm, li se te ex mwen, m pa t yon ènmi pou li. Non, Miss Jolie talè, pa gen moun ki nan nou menm ki sou live mwen la ki di ke ou te konn okipe l depi Brezil. Paske mwen m te nan rete nan menm apatman avèk yo Brezil. Sa vle di pa gen yon bagay ki pase nan mitan moun sa yo ke mwen menm mwen pa t konnen. Se te mwen menm, Marie Love epi yon lòt zanmi ki pa nan live la, m pa bezwen site non. Jis mwen t ap esplike tout bagay ki pase, ke pa t gon vrè lanmou ant de moun sa yo vre. E si l pa t ou menm, li t ap yon lòt fanm. Mwen te koupe pawòl ou tou. Kèlkeswa jan sa te ye, li t ap yon lòt fanm. Paske de moun ki wo pa ka rete ansanm, paske fi a pa obeyisan. E m ap retounen di l ankò, pandan sou live lan Miss Jolie. Si ou se yon moun ki tout bagay ou vole, ou pa respekte gason, ou pa pale byen avèk moun. Li te di sa. Si ou wè li di w non pou yon bagay, padon wi, eskize wi, si l di w non, moun mwen konnen an wi, si l di w non pou yon bagay yon premye fwa, li padone w, dezyèm fwa, li p ap padone w non yon twazyèm fwa, sa se moun mwen konnen an. Jis m ap repete l ankò, si l pa t Miss Jolie, li t ap yon lòt fanm. Epi fini, bay lapè a moun nan, a madanm nan. Talè Maria m ap pale rapid, ban m di w yon bagay. Dodo, ou konn Dodo depi Brezil. Mwen menm avèk Dodo nou leve sou menm katye. Mwen ak Dodo tout moun Elias, tout moun nan Riyèl Batòl, tout moun nan Asifa konnen mwen avèk Dodo. Paske m se yon moun pitit, paran m konn al dèyè m kay Dodo, se anba kout baton, kout igwaz, m ap rele anmwey tout nan wout lan, tout nan wout Elias lan, m ap kouri moute anba kout baton poutèt Dodo. M se yon moun mwen tèlman konnen. Fanmi Dodo m tèlman konnen yo moun sa yo tèlman konnen m yo tèlman te renmen m pou Dodo sa tou se sak fè w wè pil pale anpil sa yo ou wè yonn nan yo vin nan pale sou rezo an vin ap di Miss Jolie move moun Miss Jolie sesi no paske yo te toujou di yo konnen Dodo. Se sa m sot di la poukisa pa gon fanmi ki kanpe Yes kot fanmi yo poukisa pa gon moun ki kanpe Li joure paske ti dam nan joure manman Dodo li di pou Dodo koupe manman l ou panse on fanm pou di pou pou nèg pou li ta dam nan ye yo ta sipoze bal konsèy pito priye pou li pito. E e eskize ankò m pral diskoupe w talè a m sot di sa la te gon blonde on blondi kap pale mwen di Mimi Jolie pa fè maji dèyè madanm nan pou di li ap pèsòn moun li pa fè maji. E mwen te fè li di w Miss Jolie fè maji. Non li pa fè maji paske. Se pa isit, se pa Brezil dam nan vin yon moun ki sovaj, ki bagay. Se depi Ayiti. Manman, m pa di w sa, se moun rezo k fè mwen avèk dam nan vin ap joure back and forth. Manman dam nan te konn pale ansanm avè m, menm jan li menm tou, dam nan te konn pale ansanm avè m. Manman dam nan te repete yon bagay, kòm mwen wè bòs li repete sa, malgre mwen avè l nan joure, m pa janm vle repete bagay sa yo sou live. Paske vrè pwoblèm dam nan m konnen l. Vrè pwoblèm dam nan tou m kwè manman ti dam nan di bòs la men vrè pwoblèm li. Jolie san dekoupe pawòl ou te gon kouzin manzè te vin di vrè pwoblèm nan nan yon live semèn pase. An nou pa di, an nou pa pa, men Jolie se sa m te ka di pa pale l. Pase an banm di w, li gen 2 timoun nan men l fòk li degaje l. Live lan lap li trè inosan, se yon moun kap mete l trè inosan epi si wap viv avè l otomatik li kite live lan li tounen yon mons. Li sovaj, li renmen joure, li oh! Epi son moun tou avèk bouch li, li ka fè moun tiye nenpòt moun. Se pa paske mwen menm m pa zanmi l non. A bouch li, li ka fè w tiye moun nan, lè w fin tiye moun nan epi aprè sa ou pral wè moun nan te gen rezon, ou pa t dwe tiye moun sa. Menm jan bòs li di gen anpil moun li joure l regrèt. Li santi l wont paske lè l viv avè l, li vin wè kiyès li ye. Moun yo ap joure paske Dodo pa avèk dam nan oubyen paske mwen menm avèk Dodo. Se pa premye relasyon ki kraze. So sa vle di se lè Dodo ta va mouri, se lè sa yo t ap di gason sa li menm nan poukisa l pa t fè chwa l pou l kite pou l al pran yon lòt moun. Dodo granmoun, mwen granmoun. M wè moun rezo tankou nan sans yo vle, sa vle di ke si nou gon pitit gason nou kote ke yon fi ap Eskize m wi Jolie. Eh Lida, Lida fè travay ou, gwo wa kaka. Sèl sa m konnen verite an. Bondye nan syèl lan konnen l. Ou wè pandan tout moun ap di kama ap vin jwenn mwen, li menm li di w ak inosan l, inosan l, Share live la timoun, share live la. Li di w li menm li gen pou l chita pou l wè pase moun, paske pandan y ap di kama ap vin jwenn li an, li menm li tèlman konnen l inosan, paske se yon moun ki pa vagabon. Se yon moun I swear to God, si dam nan te ka viv ansanm avè l, li t ap viv ansanm avè l. Li t ap viv avèk dam nan. E avan w wè mwen menm pran desizyon pou m avèk Dodo sa, Se yon moun ki te, manman Dodo, fanmi Dodo, tèlman pale avè m, imajine w, pou m avèk Dodo, m oblije fè Dodo al kay paran m, retounen kay paran m ankò, fè fanmi Dodo retounen rele paran m ankò pou m make sure ke Dodo pa avèk dam nan. E nan lè m vin avèk Dodo, Dodo pa t menm rete avèk ti dam nan ankò. Dodo te rete kay frè l. Tèlman bagay lan te myèl. But moun rezo, nou t ap gon pitit gason pou nou kite. E malgre Dodo t fè tout sa l pa, tout sa l kapab pou l pa pran prizon nan peyi an, tèlman fi an fou, li pran prizon an kanmenm. Pou moun k ap di si Dodo te renmen pitit li, Dodo se yon moun ki tèlman renmen timoun li. Si te kout de Dodo, si te kout de mwen tou, paske mwen menm m pa yon move moun. Se sa dam nan repete ki fè ke mwen menm kounye a m p ap kite timoun, si ta gon bagay tankou nou nan Ola, gen yon lapè ke m p ap janm kite timoun li vin lakay mwen. Poukisa? Paske li di, si timoun yo ta vin lakay mwen oubyen m ta pran timoun li, l ap fè yon fason li mete m nan pwoblèm nan peyi an. Paske se yon moun ki tèlman tèt pa dwat, li se moun li fè timoun li malad, li di se mwen menm. Paske lòtrejou m moute live li di m voye kriz sou timoun li. Pandansetan ke, how m ta pral voye kriz sou pitit mari m? Kijan sa fè? So, se yon moun ki tèlman pale tenten ki koz mwen menm m di, you know what, moun fou sa, se yon moun m rete lwen paske fi sa ka mete m nan pwoblèm. Kijan pou Dodo ta gen pitit li pou l pa ta okipe l? Dodo anvi okipe pitit li, fi an pa ba l, fi an pa ba l pèmisyon pou l okipe yo. Li pa vle pran lajan. Se e demach kot ou konn konbyen lajan n ap depanse nan kay avoka pou nou wè si Dodo ka bagay, ka gon ti, on ti bagay nan timoun sa yo. Pandansetan moun ap kondane Messi an bwat, on lè, sèl sa m rete mwen di, ap gon jou, zye tout moun ap wè. Paske ti dam sa whatever kote li ye, se zen, whatever kote l pase se zen, whatever kote l pase se goumen. But yon jou yo gen pou yo wè. Nou gen pou nou wè verite an, e pa gon, imajine w pwòp pitit sè manman l ki an, m kwè pa, m pa vle mete non kouzen an, m kwè kouzen se pitit sè manman l, sè manman l, pou pitit sè manman l byen avè m, vin lakay mwen nòmal pa gen pwoblèm avè m, ou panse l t ap nan bò m olye l nan bò kouzin li? Ou ta pwomote biznis Joly.